Dans le livre de Genèse, chapitre 37, verset 5, 11e verset, li rakonte istwa de yon jennonm yo te rele Joseph, yon sitwayen, yon jèn Timote, yon pèsonaj, yon moun ki se sòlda dans le champ de Dieu, dans le ministère de Dieu. Bondye beni w. Joseph se te yon timoun. Avan dènye pitit Jakòb. Jakòb te gen 12 pitit. Jozèf te raple lanmen Bondye. Jozèf se te yon chwazi. Jozèf te gen yon apèl sou li. Apèl sa te fè Jozèf soufri anpil. Bondye beni w. M santi le Seyè di m pou m di w, sa w wè la poko janm anyen devan sa w pral wè, paske vrè reyalite a, depi w se yon chwazi, w se yon wen de Letènèl, w ap soufri men w ap travèse kanmenm. M santi sou kè m pou m di w, pa kite moun separe w ak Bondye. Pa antre, pa kite moun antre nan sali w. Pa kite moun negosye sali w ak Dye. Yo mèt negosye kay la, yo mèt negosye madanm nan, yo mèt negosye mari a, yo mèt negosye pitit la, yo mèt negosye lajan w, yo mèt negosye viza w, men kanta sali w, non. Non, paske Bib la di malè a lòm ki se konfi dan lòm. Lapè avè w, lapè avè w, lapè avè w. L'homme du soir n'est pas l'homme du matin. Gen moun vizaj li bo maten an, aprè midi li chanje l. Gen madanm ki di w cheri nan maten, aprè midi li di w nèg sa. Gen mari k ap di w mon amour epi pandan maten epi aprè midi se yon bout baton biw. Lòm chanje. Men Jezi pa janm chanje. E si lòm depale, Jezi toujou fidèl ak pawòl li. Amèn. Lòm depale, Jezi toujou fi. Jozèf se te yon sèvitè sensè a lega de Dye. Se te yon òm entèg a lega de Dye. Jozèf se te yon sòlda. Jozèf se te yon aple. E Jozèf te genyen pwofesi Bondye sou li. Bondye beni w. E pa de moun la ki gen pwofesi Bondye, men n ap jwe avè yo. E pa de moun la ki mèt la pral fè de bagay ekstraòdinè, men menm ou menm ou minimize tèt ou. Ou pa konn wè kote yon boujwa ap kriye pou 50 goud? Lapè Bondye avè w. Yon miltimilyadè wi, l ap kriye pou 50 goud. Sa vle di ke pafwa sa Bondye pral fè pou ou a, li dèyè pye w la, men l pa devan w lan. Li poko. Li dèyè pye w la. Epi Bondye, w ap fè bak e tou li w ap tonbe. Men w pa ka wè l. Ou wè sa k frape je a. Ou wè relasyon moun sa a. Ou wè relasyon lòm ak lòm. Ou wè nivo kapasite w selon entèlektyèl ou, selon frekantasyon w, inivèsite, lekòl, eksetera, ou konprann? E sa w pran. Ou wè relasyon sa a. E se sa k fè jodi a, gen yon pakèt moun ki kòmanse ak Bondye, yo fini ak dyab. Gen yon pakèt save. Gon pakèt entèlektyèl, gon pakèt nèg ke Bondye bay kapasite. Yo te kòmanse byen, yo fini mal. Lajan fè moun pèdi relasyon ak Bondye, tande. Lajan retire moun sou Bondye, tande. Lajan fè moun imilye moun. Lajan fè moun imilye moun. Lajan fè menm mari imilye madanm. Lajan fè madanm imilye mari. Lajan fè pitit imilye manman ak papa. Men map di w maten an, lòm ka lage w men Jezi pap janm lage w. Jozèf tèlman damou pou 11 frè l yo, li tèlman apresye yo, li tèlman ba yo valè, e kòmsi Jozèf bliye tèt li. Li adapte l ak mesye yo. E kiyès mesye yo? Se son dè ipokrit. Mesye yo se son dè trayizan. Mesye yo se son dè sòsyè. Paske kè. kè mesye yo pa nan men Bondye. Lapè avè w, lapè avè w. Ban m di w sa, yon manman ka fè 12 pitit, men l p ap fè 12 santiman. Chak pitit pral fè yon santiman. E pa de frè k ap fè frè parèy yo kriye. E pa de sè k ap fè sè parèy yo kriye. Yo menm vann yo, yo fè lajan sou tèt yo. Men ou gen yon Bondye ki di bat chen an, tann mèt li. Zanmi mwen. Pa fè lòm konfyans, mete konfyans ou nan Bondye. Pandan Letènèl gade l wè Jozèf ki adapte avèk mesye yo. Jozèf bay kè l ak mesye yo. Epi mèt la di, Jo, genlè w pa wè sa k ap pase la? Jo, mesye sa yo ou bay tout nanm ou pou yo a, mesye sa yo pa renmen w. Se kòmsi Jo ta di, O mèt, pa di sa non. Homme frè, le sang appelle le sang, homme frè. Mèt la di, Ok, pa gen pwoblèm. Piske konesans ou lwen, al kouche, m apral montre w yon bagay. Pandan Jozèf ale l kouche, Jozèf dòmi, li wè li menm avèk 11 frè l yo. Alòdinè, yo abitye ale nan chan, rache zèb pou mouton ak kabrit Jakòb. Yo 11 frè a, Jozèf fè 12. Y ale, yo mare 12 pakèt zèb. Epi nan plan Bondye ke l fè Jozèf kanpe, l gade, li wè pakèt zèb pa l la rete l kanpe dwat debou. Epi tout lòt 11 pakèt zèb yo kòmanse tonbe youn apre lòt, youn apre lòt, youn apre lòt. Yo fè yon sèk an siy de pwostène, an tèm de yon salitasyon. Epi mèt la di Jo, al rakonte rèv sa bay frè w yo pou wè. Jozèf ale nan chan mesye yo, li di, Mesye, m fè yon rèv. Nèg yo di, Alezi, n ap tande w. Mesye, m dòmi, m wè mwen menm avèk nou, nou mare 12 pakèt zèb. Pakèt pa m nan rete l kanpe dwat debou, e tout lòt pakèt zèb yo tonbe fas atè tankou se moun yo ap salye. Hum. Kisa Bondye di nan Bib la? Li di, sa fè yo vin rayi Jozèf plis toujou. Wè. Tande mo sa m di w wi. Gen de kalòt yon moun ba w. E pa jou l ba w kalòt la non l te mechan. E pa jou l ba w kalòt la l kriminèl. E pa sa w fè a non ki fè ke li aji. Se yon moun ki te gentan gen yon nan kè deja tande. Se yon moun k ap manje bravo men se yon jilèt li ye l ap siye w tande. Sa fè yo vin rayi l. Jozèf poko konprann toujou. Kè Jozèf pou mesye yo. Mèt la di Jo, ou poko konprann non, al kouche. Pandan Jozèf dòmi, li gade, li wè lalin nan avèk solèy la, 11 zetwal pwostène devan l. Epi mèt la di Jo, al rakonte rèv sa bay frè w yo ak papa w non. Jozèf di li fè yon rèv. Jakòb reyini tout mesye yo, yo chita. Jozèf di, Mwen dòmi, mwen wè lalin nan avèk solèy la, avèk 11 zetwal yo pwostène devan mwen. A! Labib di, se si e sèten Jakòb vin konprann ke Jozèf pa nenpòte ki. Li se yon espesyal. Amèn, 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 amèn. M ta renmen w gade chak fi ki la, gade fi bò kote a, di manman m gen pou l gen konpreyansyon wi. Di manman m gen pou l gen yon bon konpreyansyon. L ap konnen kiyès mwen ye. M se sèvant de Dye. Chak gason ki la, gade moun ki bò kote w la. Di papa m gen pou l vin nan li menm wi. Papa m gen pou l gen bon sans wi. L ava konprann ke m se sèvitè de Dye. Leve men w di Jezi fè yo wè l. Byeneme, li pa osi fasil pou lòm ba w valè tande. Ou mèt fè sa w vle, lòm nan menm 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 ou leve avè l ti frè ke w ye, ou menm ki ede l avanse, ou menm ki ede l gen enterè, ou menm ki ede l nan sosyete, ou menm ki ede l pou l rive, premye moun li imilye se ou menm. Nan tan lontan, ti frè yo, yo te esklav a gran frè yo. Se kòmsi paran yo te edike yo, pi piti a dwe respekte pi gran an. Epi, lè pi gran an pale, se wi e amèn. Pi gran di, al nan dlo, al nan dlo. Al nan bwa, al nan bwa. Pi gran di, lave veso, lave veso. Pi gran di, lè m vini, pou m jwenn manje fèt, manje fèt. Ou wè kòm, eskize m wi, kite m di w yon bagay. Ou wè kote Bondye ap pase pou l fè yon fanmi kapab genyen sa yo rele valè. Paske nan tan lontan, se swa Jezi pran premye pitit la oubyen l pran dènye pitit la pou l leve branch fanmi nan. Bondye beni w. Ou menm kounye a, Bondye pase avè w ki pi piti pou w kapab ede pi gran an. Ou pote bwa a nan do w, ou pote dlo a, ou bale kay la, ou mòpe pi gran li menm l al chache lavi miyò, epi ou menm w ap fè tout travay yo lòd ke l te ba w la, ou fè l. Lè pi gran sa vin rive nan sosyete si e pa Jezi premye moun lap pete fyèl se ou menm. Premye moun lap imilye bon lap fè moun ki ta dwe soutni w bliye w. Li gon konpòteman anvè ou menm. Kisa li pral gade de ou? Li pral gade l pi gran kounya li gen posibilite, ou son ti restavèk ou son ti esklav, ou pa anyen. E poutan kiyès ki ta dwe kounya ki ta pou ankadre w se li menm. Paske se pa li Bondye pase pou ede w pou beni. Se pa li Bondye pase pou leve fanmi nan. Men non, non, banm non bagay. L'homme aujourd'hui est un homme assassin, criminel, cruel, déjoyauteur. L'homme d'aujourd'hui, yo engra, yo pa konn moun ki fè yo byen.